mache. E yè m pa ka ekri Ayiti, ekri Ayiti ou pa, gade sa sa fè, Labib di sa sa fè, si m ta posede lemonn antye. Epi si m pèdi nanm mwen, nanm mwen pi konsekan pase tout bagay. Se menm jan sa a, atravè tout soufrans, mizè ke li ap pase nan dezè a, gen moun lè yo nan pwoblèm yo di Bondye pa wè yo. Lè yo priye Bondye pou yon bagay yo di Bondye pa wè yo. Men sepandan se menm jan sa a, pandan ke l ap pase tout mizè sa yo, mati sa yo, Bondye toujou ansanm avèk li. Li rive nan dezè a, l ap pase mizè, l ap soufri. Gade, gade, l ap pa gon anyen ke l pa fè. Tandiske si l te rèchte non Bondye, yo t ap bay yon vi pi meyè. Men vi pi meyè yo t ap bay li sou tè sa a, men o dènye jou, Jan konnen l pral peye konsekans lan, ebyen Jan di, non, mwen pito mouri, ebyen san m pa posede anyen, mwen pito mouri, ebyen san m pa posede kay, m pa bezwen.